Tradisyon nou yo fin ale. Pa gen zafè bay blag nan nuit ankò. Rakonte listwa, tire kont, zafè jwe woslè a, pa gen bagay sa yo ankò. M pa wè timoun k ap jwe pench. Hein, zafè sote kòd, jwe marèl, jwe kay, monte bisiklèt. Pa gen bagay sa yo ankò. Dayè m pa wè timoun k ap fè wonn, timoun k ap fè lago, jwe pepsi, humm, k ap chante manman yo te gen yon ti chat li mare l nan pye tab la. Pa gen bagay sa yo ankò. M pa wè timoun k ap jwe wòl ankò, m pa wè ti gason k ap teke mab. M pa wè ti gason sou do kay k ap monte kap. Tout bagay sa yo ale. Nou sonje lontan. Men, m toujou tande y ap di tan ale, tan p ap tounen. Èske tan an te oblije pote ale tout sa nou te genyen kòm valè? Youn nan pi gwo defi nou ta gen pou n leve, se vwayaje atravè letan, rekipere tout sa l te pran pou nou. Retounen avèk yo bay pitit nou, retounen avèk yo lakay nou, retounen avèk yo bay peyi nou. Menm lakoutwazi wi vire do l ale kite nou. Nou pa gen respè pou vyeya yo ankò. Timoun piti yo, fanm ansent yo, moun ki gen diskapasite yo, nou pa gen respè pou yo ankò. Menm timoun yo pa resevwa ansyen edikasyon ak prensip gran paran nou te konn ban nou non. Sa rann lavi nou pi difisil de nos jours. Yo te konn aprann nou salye moun. Yo te konn aprann nou depi tou piti pou nou respekte tout moun san distenksyon, soti nan pi gran pou rive nan pi piti pase nou. Yo te konn aprann nou di mèsi. Yo te konn aprann nou pou nou travay nan onètete. W ap wè kounye a, lè yon timoun fè yon bagay ki dwòl, w ap tande paran l di, mwen menm lè m te nan laj ou ki pou ta fè manman m yon bagay konsa, li t ap tou touye m. Manman! Gade, ou wè mwen menm ti tan pa mwen, si m fè granmoun mwen sa, si w pa la vire l ban mwen, li vire tèt li pa dèyè tèt mwen. Nou echwe. Menm sa ansyen paran nou te konn ban nou, nou pa an mezi jodi an pou nou bay pitit nou yo. Ou konn sa l ye? Valè moral. Kwè m, nou te viv pi pezib. Paske, kote lanmou ap renye, prensip moral yo, se sèl kòk chante. Yon mo de silab sèlman. Lanmou. Li chaje pouvwa. Pouvwa pou l chanje anpil bagay. Ban m rakonte nou yon ti istwa. Se te yon dam ki t ap viv nan yon ti kay apa ak ti fanmi li nan yon ti zòn kote se te povrete ki t ap fè aktyalite. Li te chaje pwoblèm. Anyen dam sa pa t ap mache byen. Li te santi l boulvèse, li pa t konn sa pou l te fè. Yon jou, pòt kay li frape. Lè l ouvri, se te 4 pèsonaj. Li envite yo pou yo rantre, yo di non. Fòk ou fè yon chwa paske nou tout p ap ka rantre ansanm. Dam nan te twouve sa dwòl, li pa t konprann. Li gade yo, li poze yo kesyon. Kòman nou rele? Premye a di, Mwen menm, mwen rele Richès. Dezyèm nan di, Mwen menm, se Lajwa. Twazyèm nan di, Mwen m se Lapè. Katriyèm nan di, Mwen menm, yo rele m Lanmou. Fi a pran tan l pou l gade toulèkat. Li reflechi pou l wè kiyès nan kat pèsonaj sa yo li ta chwazi, puiske yo di l yo toulèkat p ap ka rantre ansanm fòk li fè yon chwa. Li reflechi li di, tanka pou Richès, li t ap ede m anpil pou jan m konnen m gen pwoblèm la. Men èske l t ap ka rezoud tout pwoblèm mwen? Sa, se te kesyon fi a t ap poze tèt li. Li kontinye pale nan li menm. Li di, Anndan kay mwen non sèlman pa gen mwayen, gen yon bagay ki plis ke sa ki pa genyen. Paske pa gen vi. Nou toujou nan chire pit, nou toujou nan goumen. Youn pa janm konprann lòt. Dayè, se bagay sa a ki pwovoke tout lòt pwoblèm mwen genyen. Paske anndan fwaye m, pa gen tèt ansanm, pa gen amoni. Li di nan li menm, Lajwa t ap itil anpil tou wi, koz mwen se yon moun ki toujou tris, mwen toujou gon dlo nan je m. Epi li kontinye nan refleksyon li yo pou l di, Lapè a gen plas li. Paske m pa anpè. M santi m boulvèse. Gen de lè m rete m santi tèt mwen vle pati. Tout sa yo, se te refleksyon li t ap fè nan li menm pou l te ka wè ki chwa pou l te fè, paske pou li, se pa t yon chwa ki te fasil. Li gade lanmou li di, nan li menm, Lanmou an t ap pi bon pou mwen toujou. Paske si m genyen l, m ap bay. E lè m bay, m ap resevwa. Li di 4 vyeya yo, Mwen reflechi wi, mwen kwè m pare pou m fè chwa. Youn nan pèsonaj yo di l, Ou konn kiyès w ap chwazi? Dam nan di wi. Pèsonaj yo di, Ebyen oke, n ap tann ou. Youn nan pèsonaj yo pran lapawòl, li di l, Se kiyès w ap envite rantre lakay ou jodi a? Dam nan gade yo. Li pran tan l, li pran san l pou l gade yo separeman. Li di, Mwen chwazi lanmou. Lanmou leve tèt li, l gade dam nan, li souri. Epi l rantre. Tousuit li fin rantre, lapè suiv li. Lapè rantre dèyè l. Aprè lapè fin suiv li, lajwa fè menm bagay la tou. Epi fi a pa t ka konprann, fi a di, Hey, hey, talè, Rete la, m pa konprann. Pandan fi a ap di, te kwè nou te di m nou 4 la pa t ap ka rantre ansanm. Epi dènye vyeya a rantre tou ki se richès. Dam nan te sezi, li te etone li pa t ka konprann sa k fèt la. Lapè gade l li di l, si w te chwazi m, mwen t ap rantre poukont mwen. Lajwa gade l tou li di l menm bagay la. Mwen menm tou si w te chwazi m, mwen t ap rantre poukont mwen. Richès reponn li, li di l, mwen menm tou, si w te chwazi m, mwen t ap rantre poukont mwen. Men puiske se lanmou ou chwazi, se sa k fè nou ka rantre. Paske lè lanmou fin rantre, fòk nou rantre dèyè li. Se konsa sa ye. Lanmou gen pouvwa pou l rale nou dèyè l. Men nou menm, nou pa gen pouvwa sa. E se pa sèl nou k ap rantre non, gen lòt toujou k ap vini. Yo dèyè, epi sa ap pran yon ti tan. Fi a di, Ki lòt k ap vini an? Richès di, respè, fidelite, imilite, pwosperite, ak anpil lòt ankò. Ou wè, ou te fè bon chwa a. Se jis pou m montre nou, lè w chwazi louvri pòt kè w bay lanmou rantre, li p ap rantre pou kont li. Gen anpil lòt bagay k ap akonpanye l ki ka chanje lavi w a jamè. Wi, sa k ap akonpanye l yo ap fè w byen e ki kapab fè antouraj ou byen. Konbyen nan nou ki t ap fè menm chwa ak fi sa? M pa bezwen wè moun ki pa t ap pran tan pou reflechi, ki t ap kouri ouvri pòt kay yo bay richès rantre. Ki pa t ap nan fè lojik fi sa a te pran tan l fè a, paske richès wi yo di w pou kalite pwoblèm nou genyen. Hum! Ebyen, kite m di w, lajan se yon bon sèvitè, men li se yon move mèt. Lè w gen lajan, ou kite l dirije w, ou kite l pran premye plas nan lavi w, mwen garanti w, premye kado li fè w se ògèy. Ou toujou ap frape lestomak ou, ou panse w pa bezwen pèsonn. Ou panse pa gen moun ki kanmarad ou. Se sa lajan fè pou ou. Lè w konvèti l an mèt ou, li konvèti w an monstre. Men lè w fè lajan konn wòl li, se lè w fè l bay sèvis li dwe bay yo, san pou otan ou pa kite l chanje moun ou ye a. Pandan w toujou gade prestij ou ak dinyite w, ou toujou respekte moun, ou toujou renmen moun, ou humble. Lè sa, se ou ki dirije lajan, ou viv pi byen. Ouvri pòt kè w bay lanmou rantre. Èske w te konnen pi gwo kòmandman ki egziste se renmen? Renmen Bondye ak tout fòs ou, ak tout kè ou, ak tout nanm ou. Kòmandman ki swiv li a, se renmen pwochen w menm jan w renmen tèt pa w. Èske w wè? Lanmou se pi gwo kòmandman ki egziste. Si, e sèlman si, nou te kapab aplike de kòmandman sa yo, nou chanpyon wi. Pi gwo chans ak pi gwo maji ki egziste, se lanmou. Yon bagay ki enpòtan pou konnen, tout règ ak tout prensip moral koube anba lanmou. Ou tande sa m di w la? Toujou sonje sa. M pral ede w konprann pi byen sa m di a. Lè w renmen yon moun, w ap fè efò pou konprann li, pa vre? Antre parantèz, ou vin yon moun ki konpreyansif alega de moun sa ou renmen an. Ou konprann sa m di an? Ou vin konpreyansif. Li menm tou, li pral chèche konprann ou an retou. Paske lè w bay, ou resevwa. Lè w renmen yon moun, ou p ap pale l mal nan do l. W ap pale byen de li nan do l, w ap defann li nan do l, epi w ap korije l anfas. W ap montre l fot yo anfas. W ap vin lwayal ak moun sa. Èske w wè sa lanmou fè? Li fè w yon moun lwayal. Li fè w gen konpreyansyon. Lè w renmen yon moun, ou sakrifye w pou li. Ou bay le meilleur de ou menm pou rann moun sa ere. E ou mèt kwè m, si w genyen, moun sa grangou, ou p ap sere sa w genyen an pou w pa ba li l. Lanmou fè w donan. W ap respekte moun sa. W ap fidèl avè l. M pa di w ap tankou yon sen non pou moun sa. M pa di yon jou nan vi w sa pa ka rive pou desevwa moun sa non. Men jou sa rive fèt, w ap pran konsyans byen vit. Ou wè sa l fè la? Ou vin yon moun ki konsyan. Tout sa yo se travay lanmou. W ap tounen nan ou menm e pran men w byen rapid. Lè sa a, moun an kesyon an pral bezwen menm lanmou an toujou pou l itilize pou l konprann ou. Se ak menm lanmou sa li pral mete l nan plas ou pou l konprann ou. Se ak menm lanmou sa li p ap jije w men l ap padone w. Se lanmou sa ki pral pèmèt li kontinye. Antouka, lanmou bèl. E lè l rive yon kote, li deplwaye zèl li, li briye, limyè l klere fènwa sou chimen moun ki aksepte l. Li seche dlo nan je, li konsole, li konprann, li pa jije, li ede, li pataje, li padone. Lanmou ka fè yon pakèt bagay. Lanmou fè sa ki òdinè vin ekstraòdinè. Lanmou fè sa ki senp vin konplike. Lanmou fè sa ki enposib vin posib. Lanmou ale odela de sa nou ka di de li. Renmen, renmen, renmen ak tout kè w san ipokrizi. E ke lanmou sa a gide w. Ou vle resevwa? Bay. Ou vle yo renmen w? Renmen. Ou vle yo konprann ou? Konprann. Ou vle yo ede w? Ede. Bay pou w ka resevwa. Fè pou moun sa w ta renmen moun fè pou ou. Se te tout sa nou te gen pou ou jodi an. Pa janm bliye youn nan sa w sot tande la yo. One love.